Spaghetti pou mwen tou, silvouplè, dakò? Ok, bebe, ok cheri. E pa konn renmen bagay konsa. M konnen. Dakò, bebe. Ok, an pasan. Ou gon eksplikasyon pou banm wi. Bon, se jan w wè l ye a wi. Mesye Blan mete mwen menm ansanm avèk Blanc deyò. Sa vle di Blanc gen kè fè bagay sa? Cheri, ou pa t ap bay manti. Talè la nou t ap pale de bagay la wi. Se kòmsi sa te nan lespri w. Avè l tou, li te di w ke l ap mete nou deyò. M sonje w te di m sa. Men piti a inosan de bagay sa, jan m wè piti a kouri la, fò mwen pale ansanm avè l deyò a wi. Sa m dwe fè la? Sa m dwe fè la? Byen manman m soti, li vin pase, al pran mari l ankò. Epi pandan yo gentan mete nou deyò, e mwen, m pa ka di sa. Pou yo pa mete nou deyò ankò. Sa m dwe fè la? Kèt. E si li konn. Pwoblèm plis, pwoblèm ap pi plis genlè. Genlè. Depi lòtrejou, m ap mal pase. Kisa m fè? Kounye a, m pa bezwen wè. M pa bezwen wè. Kòm Bondye k konn bagay yo. Men, jan m wè bagay la ye la, m ta fon jan. Ey, m mèt poze tande. Ou ka fè on ti tan la annatandan m regle sa avèk misye Blanc, oke? M pral pale a piti a deyò a pou m al rekonfòte l, oke? Oh, mèsi. Chè, m mèt chita, fè kòmsi se lakay ou, oke? Mèsi bokou. Dakò. Mezanmi cheri, kòman w ye? Ah, cheri, m pa kache di w mwen m pa anfòm menm. Sa k pase, papi? Ah cheri sa fè lontan m pa wè w wi, kote w lage m konsa cheri? Epa w abandone m nèt. Bebe w konnen kè w toujou sou kè m, ou pap manke m. Ah cheri ah Cheri wè m pa kache di w se bò kote w m santi m byen. Fò w kreye ti tan pou mwen bebe. Bebe m konnen sa, men w konnen lekòl la, inivèsite a fò m fè devwa, fò m etidye. M pa ka vin wè w chak tan, sa gran zanmi m ke m te ye la wi m di, m tèlman pale l de ou bebe epi. Cheri ou pral wè yon zanmi w oblije mete w bèl konsa, ki zanmi l ye la menm? Kòman sa l ye? M t ap vin wè w. M jis jwenn zanmi m nan nan lari a. Kite sa cheri, n ap fè yon bagay ki pi senp. Sa k pase? Sa w panse? Si w ta vin nan kabann mwen? Depi m anvi rekonèt manman w. Non baby, n ap panse sou sa, nou jèn, nou gen avni toujou. Poukisa ou pa fini avèk etid ou, tout bagay aprè sa n ap kontinye bebe. Ah cheri w ap fè m dous, ou pa renmen sa. Cheri se pa kesyon de dous, ou konnen madanm ou toujou. Wouy Jezi, gade yon fanm. Non cheri, de tout fason fò w mennen m lakay manman w. Bebe m ap mennen w. Èske m di w m ap mennen w? M pa janm di sa pou jiska mentnan non. Cheri m pa ka tann ankò, m santi kè m cho. Konn manman w, papa w, frè w, sè w, kouzen, kouzin. Pran pasyans pou mwen, se pa paske m pa renmen w. E se si m pa vle w met sa nan tèt ou ditou. M renmen w. E se si m toujou fyè pou m pale tout zanmi m yo. Oh cheri, sa vle di mesye Blanc mete w deyò tout bon? Bon, sa w wè a se sa wi bebe. Ou serye tout bon, tout bon, tout bon? Wi, lè w kontan, ou kontan. Bon, kòm, ah cheri, ou konnen m renmen w konn fè pa kontan. Lakay mwen w vini wi. Kòm mesye a aksepte pou fè de twa jou la, ouvè kò w, kale kò w, kay ou nèt. Da, ou konnen m renmen w cheri, tout bagay ok, kounye a n ap pi alèz. Sa w wè bebe? Fè kè w kontan, ou pa bezwen fache. Zafè blan, n ap jere afè nou antre nou. Antouka. Tout bagay oke? Dakò cheri, fè kè w kontan. Dakò beb. Oke bebe. Ou wè sa k rive a, ou pou ryen ladan l. Oke? Men èske w bare manman w ansanm avèk yon gason deja? Sa vle di ou pa kwè manman w ap twonpe papa w vre? Toulenka, ou ka rete la fè kèk tan toujou. Men m pral pale ansanm avèk papa w pou nou wè kòman n ka ranje sa. M pa ka tann cheri, m pa ka tann. Bon papi, èske w pa ka pran ti piti pou mwen, pa madanm mwen? Jezi, m ap dous. Enben ok cheri, ou konnen m ap tann. Ou konnen m renmen w. Se pou sa m renmen w tèlman. Ou konprann mwen nan tout sans papi. I love you too manmi. E kote w prale la? M te pase wè w kounya m pral tounen lakay mwen. Cheri antre lakay w touswit wi. Papi m pa pral menm ti kote a. Mwen te tèlman renmen Wouyy! Antouka bebe fò w ale men ou konn avè m santi m byen m pa ta anvi kite w non. Men m wè se dous w ap fè m dous cheri. Bebe m renmen w anpil wi cheri. Bebe m pa ta swete yon jou w ta abandone m non. Jamè bebe ou konnen m renmen w twòp. Ok bebe. Enben ale non cheri m te kontan wè w wi. Vini ban m di w yon bagay. W ap tande m? M ap tande w. M pral eseye wè si m ka twouve mesye Blan pou m pale ansanm avè l. Ou si ke ou p ap twonpe l? Ou pa gen lòt nèg sou li? Kelly, ou konnen m deja. Gen bagay m pa t ap janm fè. Anplis tou, al pale a mesye Blan, m wè se yon tan pèdi. Ou konnen mesye Blan p ap fè w konfyans. Men sa w ap fè. Ou wè annatandan, w ap fè kèk jou la ou menm ansanm avè Blan. M leve la, kote Blan? M pa wè l. M te kite l anndan an wi. An, ebyen oke. W ap fè kèk jou la annatandan ke Blan reprann li. Oke? Paske se komè an mwen ye, m pa ka kite w nan lari a. Oke? Paske Blan se tankou s on frè li ye pou mwen. Ou wè sa m vle di w? Anplis relasyon an se mwen menm ki te Wi, ki te bay li. Ou konprann? Alò, ou ka fè tan la toujou. M pral eseye wè si m twouve Blan. Apre sa n ap pale. Oke? Ebyen, gad si w ka konvenk li pou mwen. Ebyen oke, ou mèt antre. Dakò, m ap tann ou. Tèt cho la papa. M la monchè ou wè, ou deja wè kòman m poze men. Ah, ou fè poze papa. M gen fè poze men. Yo, yo kòman sa w ta Angel menm? Yo m tounen m kwaze manzè ankò menn. Se bèk l ap ban m toujou wi nèg. Oh! Ah. Si m jwenn chans sa a, m bon. Pandan w di sa la, se tann m ap tann menn pou di m kilè ou pral kote manzè pou m wè si m a ba w de twa pawòl pou ba manzè. Oh, bon wè. Wè se kontwole, m ay kontwole nan sektè a la. Wè, genlè wè jan m rèd. Ah wi, se m ap gade l la, depi manzè fenk pase, de twa bi men gentan tonbe. Wè sa m di w la? Ban m ba w de twa pawòl menn pou w rive sou manzè pou konvenk manzè. Bon, kòman w ye la? M anfòm. M ka di w, m pa byen, m pa anfòm. Men kòm m konnen si m di w m anfòm, w ap pran nan anpil bagay, m toujou di m anfòm. Se ou m te bezwen pase. Di m non. Pwoblèm ap pi plis paske m pa konnen si papa m jwenn yon nouvèl oubyen li jwenn yon prèv. Papa m nèk rantre lakay la, li di manman m pran ti pakè yo deyò. Epi mwen fin panse m bon. Apre se konsa li te di depi li konnen ni mwen ni manman m, Talè. li di lè l jwenn manman m anndan deyò kay la. Woy, sa vle di papa w jwenn prèv jiskaske li mete nou deyò? Monchè, papa fin tou. Papa fin tou. Bon, poze w. M pa t panse sa t ap rive jiske la vre non. Humm wap ba. Wap ba pou mwen tès. Bon menm moman y ap manze wap ba wap bèk la la. Wè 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 kote w ye. Bon son fanm madanm marye m la pye mwen m tay bon ba ou. Mwen di a konnen w pap ka gen fanm sa. Ou son mèt bat kò w nèg. Mwen kap gen fanm nan nèg. Mwen pou ki ba w pa. Wè lè w kwaze fanm nan. Li gon fason pou w parèt devan fanm nan. Wè la, wè, y ap ri. E pa tapaj m ap fè non baz. Wè m pa sou mòd tapaj. Wè parèt fanm nan w sale, mande kòman l ye, kòman l manje, èske l manje. W ap evite fè ti soti. Wè sa m di w la? A bon? Fanm, wè la, ou konn, lòt nèg yo pa abitye, lòt nèg yo pa abitye fè sa pou li. Sa di pou mennen l soti? Fè ti soti. Sa di ka andedan kay pou m pran l mete l deyò. Wè, a, m ba di w deja pa nan fanm nèt. Yo, blan! Frè m, sa k gen la menm? Monchè la m te kanpe, m wè w pase menn. Sa w gen w prese konsa? M te bezwen w pou n te pale wi frè m. Epi konsènan de kisa? Yow, poukisa w pran desizyon sa san ke w pa mete m okouran frè m? Ou pa oblije pran desizyon, m te gentan di w tout sa m ap fè menn. Sa vle di ou serye de sa w fè a menm? Bon fèt ou mande m si m serye, kòman pou m serye? Epi ou mete manman an deyò ak tout pit la menm? M te gentan di misye sa. M te gentan di piti a sa, depi m jwenn prèv sa, li menm ak tout manman l y ap ban m kay mwen. Frè m, jan w te renmen madanm sa menn. Yow, m pa kache di w menn, ou ka, li pa twò ta pou w retounen kontre desizyon ke ou te pran an non. Li p ap bon. Li p ap bon. E frè m ou ye, fò tande lè m ap pale avè w tou wi men. Fò tande m tou. Se mwen ki te konn sa m ap sibi. Malgre m te di w yo, ou te tande yo. Men w pa t santi yo nan jan m santi yo a men. Toulèka, kòm ou di m, ou p ap chanje desizyon. Non. Antouka bro, m p ap kont desizyon w. Ou ka toujou chanje davi paske madanm ou se la. Se lakay mwen ye. Ak tout blan. Se espwa lakay ou te li te genyen ki fè l t ap mennen sa l t ap mennen yo. Se pa sa menm. Se frè m ye. Li pa jwenn lòt kote pou l ale, se lakay la li vini. Men ke l rete lakay ou. Ou panse m ta pral kite l nan lari a? Toujou sipòte l, toujou sipòte l, men l p ap tounen lakay l. Yo, nenpòt lè w chanje davi men, w a pase lakay la. Ou kwè m ap janm chanje? M pa kwè sa non. Pa fè sa frè m, pa fè. Antouka, n ap pale ankò tande frè m. Pa gen pwoblèm. Ou pa nan fanm nan, ou se bon pale, ou pa, mwen ou pale anpil nèg. Ou pale anpil. Mwen se pwouve, pou pwouve m sa, ke w ap gen fanm nan. Mwen menm ansanm avè w, kiyès k ap gen fanm nan? Pase pou 1, manzè tonbe 2 pou 2. Pa gen pwoblèm. Nou pa anpil pale Wozo. Sa ka gen fanm nan. Mwen m konnen m ap gen. Ou se pale anpil ou ye, ti bat kò ou ye. M pa jiji ri. M pa okipe w. Gade mesye, bon jan m byen kanpe la pou fanm nan pa tonbe mwen, m ap wè vre. La m ap wè se lanati engra. Astrid, ou konnen nan moman la, se sèl ou k zanman m, se fòs ou m bezwen. E kisa w ta vle m fè pou ou la? M pa konnen. Jis fè yon bagay pou ki rekonfòte m. Konnen m ap toujou la pou ou. Nan nenpòt difikilte w ye, nan nenpòt pwoblèm ou ye, m ap toujou prezan pou ou. Bon, apre sa cheri, m te kontan wè w wi, men ou konnen m pap ka rete paske gen yon bagay m pral jere pou kouzen m nan, se mwen ki pou jere sa pou li. Bon, m oblije ale wi, m pral deplase kite w la. Kòman sa? Bon, kanmenm m ta vle pase anpil tan avè w, men jodi a li pap posib, ok? M pa ka konprann non. Sa vle di w pa renmen m ankò? Cheri, se pa sa non, ou sipoze konprann mwen. Bon, kisa w vle m, nan kisa w vle m kwè? Ou pa gen tan pou mwen. Kwè apèn nou rankontre ou te gentan pral wè kouzen w, ou pap ka rete, ou gen pakèt bagay wap banm kenbe. Ou serye? Sa fè m plezi wi, m kontan paske w vin kote m. Pou mwen w vin pi pre m, sa fè m kontan. Mwen m tou wi bebe. Men sèlman m pa konn pou konbyen tan m la paske m panse ke Kelly ka pa kenbe m pou lontan. Ah si se pou sa ou pa bezwen pè cheri, bon ou konnen Kelly e pou mwen li ye, m ap konvenk li. Epi lè sa w ap toujou la pou mwen. Sa ou konnen m renmen w cheri. Si w fè sa m ap kontan wi. Yes, ou konnen m ap fè tout, m ap regle tout bagay. Ou mèt fè kè w poze bebe. Fè kè poze men paske m janm an pè vrèman paske kite karma e la ka moun. Malgre m te reve viv bò kote w men malgre sa m jalou tou. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Poukisa w chanje? M pap chwazi ba w manti. Men lè m di w yon bagay ou sipoze kwè m tou, ok? Kwè nan sa m di w la. Se pa paske m pa kwè w, men ou pa ka pase yon ti tan bò kote m. Cheri, de tout fason m oblije ale paske fò m al jere sa kounye a pou kouzen m nan, ok? Kite pèp la. Bizou. Kiyès ki sot la? Oh. Ki jan de kesyon sa? Yon zanmi m? Yon zanmi? An zanmi epi n ap bo? Ah bon? Ey demwazèl, ban m di w yon bagay. Ou gen vi pa w, m gen vi pa m. Kòman m rele? M rele Isha. Sa m vle fè w konprann, m pa vo w, gon seri de bagay m ka fè, gon seri de bagay ou pa ka fè. Èske m janm poze w kesyon de relasyon? Ou pa kwè nan mwen alò? Men w ap viv avèk mari w, malgre m nan vi w. Peu importe, bon konnen m renmen w. Men m renmen w tou, se sa k fè m ap fè ti jalouzi sa cheri. M ap fè sa k posib pou m rann ou byen bèl. Antouka. Kouzen mari m nan wè m. Waw, m chofe pi rèd ankò. Non, okipe, m ap jere sa. Babe, si l al di Kelly sa, l ap fout mwen deyò, l ap fout ou deyò tou wi. Non cheri, m kite sa. M ap jere sa, l ap jere. Hey, e gwo koze! Sa w genyen? Kisa nou ta pral fè la medam? Ou pa son akolad ou ta pral bay? Kisa w An akolad ki konsa? Tann men, eksplikasyon vin fè nou la? Antouka. Woy! Fè fè pridan wi pou viv lavi tou de. Hey! Sa w panse kounya nou ka fè? M ap jere sa cheri, okipe w. Ou gen yon plan byen detèmine? Ah wi cheri. Si l gon plan A, m gon plan B. M ap jere sa bebe.